Wow. Sa bèl wi. Yo Carel, sa k gen la menm? Oh, sa k gen Ti Lenbe? Dat m pa wè w menn, ki bon van k voye w isi? M pa ka wè w menn, ni konbyen semèn m ap mande nèg yo pou ou, m pa wè w, ou pa sòti menn. Mwen m panse malad ou malad wi papa. Sa k pase menn, di m non. Ki pwoblèm ou menn? Yo, frè, e pa fòt mwen non apa k fè w pa wè m nan menn. Ou konnen pa rapò jan aktivite peyi a ye a menn, m oblije ret lakay mwen menn akoz pwoblèm ensekirite a menn, moun pa ka pran lari menn. Depi w pran lari se kòmsi w sible nèg pa. M oblije ret lakay mwen menn. Yo, e pa vre non apa, mwen m pap ba w manti menn. M pa ka ret chita lakay la vre non apa, mwen fò m sòti menn. Sa ka rive ou menm se volonte pa w. Paske pwovèb granmoun nan di je veye kò gaya menn, e sa k fè m oblije pa sòti papa. Afè bagay granmoun ap pale menn, moun ap pale pa ka fè m pa sòti non menn. Kounya m gen aktivite m pou m al regle, m ap koute bouch moun k ap di sòti pa bon pou m rete m pa al fè l. Sa se biznis pa w menn, ou menm ou bezwen blan menn, ou ka toujou ret kouche lakay ou pou blan menn, mwen sa pa ka fè m pa ale non menn. Yo, pa fòt mwen menn. Si w wè m pa desann ale kote nou nan baz la, m pa pase kote nou, e pa fòt mwen menn. Yo, bagay la e konsa l ye menn, paske ou pa konn kote menn, kote malè a ap soti menn. Sa fè ou oblije pridan. M wè se ret lakay la k ap bon pou mwen menn, e li k solisyon an menn. M oblije rete, men sa pa vle di m p ap sòti menn. Lè m gen yon bagay ijan m al regle bòt. M oblije pran lari a kanmenm, men m pa twò rete, men m fè plis tan lakay mwen. Paske, m pral di w yon bagay menn. Ou konn kòman granmoun ye. Y ap pale, y ap pale, men ou pa oblije di sa anpil y ap pale paske m konnen anpil nan nou, sitou pou ou menm, m pa menm konn kiyès ou ye. Si manman w, papa w ap pale avè w, w ap di yo y ap pale anpil nan tèt ou. Men poutan li pa sa menm, paske soti kounya la ou pran yon renbo, swa ou pran yon katouch oubyen yon bagay kèlkonk, swa yo bat ou, oubyen nenpòt malè ka rive w menn. Lè sa a, kisa paran an pral di? Li pral di li te pale w menn, menm si l ap mennen w lopital, si gen pou lopital wi. Menm si l ap mennen w lopital, l ap pale nan zòrèy ou, l ap ba w repwòch paske l te di w non pinga w sòti menn. Enben menn se rezon sa k fè m ret poze m lakay mwen, jan w wè m di w la, menm si moun ta di m sòti, menm si moun ta di m pa sòti, men mwen se ret lakay la k ap pi bon pou mwen, m oblije rete. Bon mwen, m pral di w yon bagay ankò menn. Ou sonje sa yon atis te di menn? Yon atis ki te di konsa menn, si nannuit te bon, yo pa t ap janm fèmen pòt pou li. Sa vle di, nannuit, se pa kote, se pa lè pou moun pran pou ap mache, ap pwomene nan lari menn. Se, depi w wè l fè bren menn, rete lakay ou, m panse, ou ka fè 2 jou tann. Jan w wè tan cho a la, ou ka fè 2 jou toujou tann tan an fin pase menn epi aprè wa rekontinye menn. Paske jan w wè lari a ye la, jan w wè peyi a boulvèse a, si ou menm ou mete w cho menm jan avè l, ou pa ret nan yon ti kalm, mete lespri w kalm, omwen lè bagay yo ta fin pase, lè gwo van sa a ta fin soufle, w ap sezi wè ou p ap la menn, ou p ap la non bwòdè. Pridan menn, pa fè anyen pou regrèt demen menn. Wè jan bagay yo ye a, prann konsa baz. Rete soufri ak kè kontan menn. Rete poze, ret motive, pa fè anyen ki lèd. Paske apre, lè tan sa a fin pase, ou menm ki te fè yon bagay ki lèd, ou gen gwo konsekans w ap peye apre. Paske bagay yo p ap rete konsa menn. Plis motive menn. Wè sa m di w la? M pap ba w manti Carel menn. Yo, ou vrèman motive m wi menn. Paske m te panse fè rebèl la menn, sòti, pran lari, solèy kouche, ap pwonmennen tout lajounen, bon m panse e li ki t ap solisyon an menn. Men daprè jan w vin pale la, jan w pale la papa, m oblije tande w menn. Tèt mwen pa oblije di konsa menn. M oblije ap ret poze tou malgre m te konn sòti, m te konn pran risk, malgre m tande bri m konn ap fòse pran lari menn. Yo, fason w pale a la sa vrèman motive m menn, m ap oblije ret lakay mwen menn. Paske, gen jan w soti vre e ou k al chache lanmò a menn, men si w ret lakay ou papa, e pa tout bagay ki ka rive w menn. Yo, mèsi pou konsèy la menn, ou vrèman motive m menn. Kenbe konsa menn. Respè bro. M ap oblije ret poze m lakay mwen. Lè gen estrateji ke m ka soti, m a soti men m p ap plede ap mache pou anyen menn. Respè Ti Lenbe menn. Tchaw, ok zanmi m menn. N ap pale.